Ok. PDG, alò nou rive nan lopital lan la. E m kwè ke pasyan ke w ap gade la, se Litan Plezime. Alò PDG, mesye Litan Plezime, li pral fè yon ti pale avèk ou, jis pou li remèsye ou. Epi anplis, l ap di w konbyen salè ke li resevwa nan men e moun ke ou te delege a pou ki te pou pote salè lan ba li. Ok, mesye Litan, ou kapab pale. Ok. Bon, mesye PDG, ok, m remèsye w, ok, pou efò k fèt la, e avan tou, e delege w te voye a, bon, ok, m remèsye misye pou sa ke l fè pou mwen. Paske, ok, m te mande misye, ok, yon sèvis, yon egzamen ki te t ap koute m 900 dola, li te mande m konbyen m gen, m te di m gen 1000 goud. Ok, ki egal a 200 dola. Ok, li fè dilijans, mesaj mwen rive bò kote w pou 700 dola. Men yè, ok, li te akonpanye de yon demwazèl, li pote 700 dola ban mwen. Egzamen an, li egzekite. Alò, m remèsye w pou efò a e pou tout sa k fèt yo. Epi m espere ke pou mouvman an mache e pou Bondye akonpanye w tou, ou menm pèsonèl, e tout lòt manm yo ki akonpanye w yo, pou tout bagay ale byen. Ok. Mèsi. Men ok, ou te di misye te fè w siyen yon papye? Wi, m siyen yon papye. Ok. Konbyen li fè w siyen? Bon, m pa t mete montan an. Li pa t mete montan. M pa t mete montan an, se non m ekri avèk siyati mwen epi se nan papye a. Ok, ou resevwa yon sòm konbyen? 700 dola. 700 dola. Ya. Enben ok, dakò. PDG a an liy la, e PDG a ap tande w, e PDG a ap gade w. Ya. Epi aprè, si gen plis bagay ki pou fèt, alò PDG a ap konnen kisa l ap fè li. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bay telefòn mwen rete ouvri. E PDG, bon, franchman, m ta di w son, monchè, remèsiman m nan, m pa wè sa m te ka di w, paske, e jiskaprezan m gen egzamen pou m fè toujou, e se sa k fè m poko ka kite lopital la, men m espere ke, menm si egzamen yo pa fini, m ap kite lopital la, paske m gentan gen 2 mwa, bon, enflamasyon an poko fini, vant lan gwo toujou, e pye yo anfle toujou. Men kanmenm, m espere dè lè pwochen jou, m ap kite lopital la kanmenm, paske pou m ba yon lòt plas, paske m pral lakay mwen. E m panse ke sa k ap genyen yo, doktè a ban m randevou, epi m ap ka retounen. Men, e la ka de mwayen, mwayen yo pa fasil pou mwen. Paske m pa gen èd. Avèk tout sa m te genyen, imajine w yon maladi m genyen men m pral pou espas 1 an 3 mwa. Avèk tout sa m te genyen tout fini. E m pa gen sekou. Ok. Finalman, e ou di ou gen lòt egzamen pou. Wi, m gen lòt egzamen pou fè. Paske m gen youn k ap koute m 2000 dola. 2000 dola ayisyen. Epi si m gen yon lòt ankò, m panse m pral pran pri, li pa konn kale. Se yon nyès mwen m te voye, m pa konnen konbyen sa ap koute m. Ok. Men, papye sa yo, yo la, m poko ka egzekite yo. Ok. Ou konprann? Sa se papye egzamen yo? Wi, sa se. Enben ok, m ap just koupe videyo an epi m ap fè foto an. Foto papye a, m ap voye bay PDG a. Ok, dakò. M kwè PDG a resi mesaj ou an. Epi aprè, rete swiv e lòt suit nesesè yo. Dakò.